Salut tout zanmi m yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. E nou ka remake mwen yon ti jan strese, se pa menm vizaj Nina pou moun ki konnen non, pou moun ki konnen m sou non sa, Elina pou lòt moun ki konnen m sou non Elina. Wi, nou ka remake ke mwen ti jan strese pou m ap pale avèk nou la. Mwen salye nou, mwen espere ke nou tout anfòm. Anfèt, mwen strese se paske jodi a la, mwen pral pran dezyèm dòz vaksen kovid 19 la. Ok, mwen pral pran dezyèm dòz la, mwen pa konnen. Se pa yon bagay ke m renmen. Depi m tande pike, depi m tande vaksen, se nan po m yo pral pike, m vrèman santi m kontrarye. M te vle pataje avèk nou kòman sa pral dewoule. Donk, mwen rive kote a la. M ap gen posiblite tou pou m montre nou kòman sa ap ye lè ke y ap pike m tout sa. Se pa yon bagay ke m te swete pran. Lè m tande yo pral vaksinen moun pou kowona, mwen te di ke si m nan yon travay petèt swa y ap fòse m pran l, m vin gen yon obligasyon pou m pran l, m ap pran l, men se pa yon bagay ke m renmen, m deja m pè depi pike yo pral pike m. Dezyèmman, mwen tande anpil bagay k ap di konsènan vaksen sa. Gen moun ki di nan 1 an, nan 2 zan, ou pral gen anpil pwoblèm, gen moun ki di e se kòmansman mak de la bèt, gen lòt moun ki di tou e lè yo fin pran l, yo kole epeng nan men yo, yo wè kòman sa ye, li kole, se yon pis yo mete nan men yo, ki pral ba yo pwoblèm pi devan, gen moun ki di se mak de la bèt, a, anpil pawòl, anpil pawòl, anpil pawòl. Men se yo yo ki ap di. Donk, se pa yon bagay ke nou konfime. Mwen menm mwen pran l kont volonte m paske mwen pè depi yo pral pike m mwen pè. Anplis, pou sa ke m tande y ap di de vaksen an, mwen pa konnen sous li vrèman, èske se yon bon bagay ou pa. Donk, mwen te nan obligasyon pou m te pran premyè dòz lan. Epi mwen te gen randevou jodi a pou m vin pran dezyèm dòz lan. E se li ke mwen pral pran la. M ap envite nou swiv avèk mwen jan ke sa pral dewoule, ok. Mwen vrèman strese, nou wè se pa menm vizaj lan k ap pale avèk nou, se pa menm Elina, men anfen, se dur, se dur, vrèman dur. E mwen pral rantre, mwen pral rantre, m ap envite nou asiste avè m kòman sa pral pase, paske m pral antre pou m al pran l. Donk, lè m ap sòti, m a di nou omwen kòman m santi m, si m pa kriye. Si m ap kapab pou m refè, pou m kontinye fè rès videyo a. Ok, pa bliye se zanmi nou Elina. M ap mande nou toujou sipòte m pou n ka toujou viv sa ke m ap pataje avèk nou nan vlog mwen yo. Dakò? Mèsi deja ou menm ki deja kòmanse gade videyo a k ap tann rès lan. E mèsi tou avèk ou menm ki pral kite yon like e yon grenn abòne si w potko fè sa. Epi yon grenn kòmantè pou mwen. E k ap pataje l lè w fin gade l. Mèsi anpil. Ann swiv avè m. Dakò? Mwen prale, mwen prale, mwen prale, mwen prale. Se nan yon stad, pa anba nan stad la, e ke y ap bay li. Donk, mwen pral rantre, mwen prale, m pa konn kòman m ap jwenn li, èske m ap jwenn anpil moun. Donk, m ap swiv flèch la pou m ale, pou m ale kadastra, pou m al anrejistre. Dakò? Mwen prale. Nou gen dwa pa vire tout bagay. Ok. Mwen prale. Erezman pa gen anpil moun. Donk mwen prale pou mwen al pran dezyèm dòz. Se byen domaj m pap ka montre nou lè ke mwen pral pike a paske li pap dous pou mwen. Ok, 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 zanmi m yo, jan ke mwen te di nou an, nou wè mwen kontan kounye a paske li pa twò fè m mal. Li pa twò fè m mal, mwen panse m ta pral kriye, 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 men malerezman, li pa twò fè m mal. Jan ke n t ap gade a, yo pike n. Men mis lan pa twò di, yo konn di konsa se mis yo. Se mis yo, lè men mis yo di, yo bay piki a, li, ou santi l fè w mal. Ban m fè ti kanpe pou m pale avè nou, ok. Li pa twò fè m mal, se sa k fè nou wè. M kontan. Bon, m pa konn konsekans lan kisa l ap ye. Ok, kisa konsekans lan ap ye, men m pran l kanmenm. Kounye a n a di m nan kòmantè yo kòman nou santi nou nou menm. Èske nou pran l deja? Èske n ap pran l? Èske nou p ap pran l? N a di kòman sa ye pou nou. Men mwen menm, mwen pran l, mwen fini avèk sa. M pa konnen kisa otorite yo pral di. M pran premyè dòz, dezyèm dòz e ke mwen fini avèk koze vaksen pou kowona. Ok, bon. Rete pou nou di m nan kòmantè lan, èske n ap pran l, èske nou p ap pran l, si yo fòse nou pran l, èske n ap pran l, si nou pran l deja, kòman n te santi nou, ki efè li fè sou nou, bagay sa yo. Mèsi avèk chak moun ki t ap swiv ti videyo sa. Mèsi ou te pran tan w, ou te pran san w pou tande e gade an menm tan. E rete pou di nan kòmantè lan kòman sa ye pou ou, èske w ap pran l, èske w p ap pran l, èske e si yo fòse w pran l w ap pran l, bagay sa yo pou di m nan kòmantè lan. Ok, ann pale, m ap tann nou. Mèsi. Tchaw tchaw, a la pwochèn.